YouTube 100 Manti. Tankou tout jou, nou toujou vin avèk yon nouvèl envite pou nou. E m panse n ap ba l yon ti chans ankò pou l prezante l, pou l pale de li pou n ka konnen l plis. Bonswa Nancy. Bonswa Leo, bonswa Ralph. Bonswa. Bonswa tout moun ki branche. Non pa m se Nancy, jan Leo sot di l la, e m trè kontan la avèk nou jodi a pou ankò yon lòt chita pale 100 manti. Ok. Ok, donk Nancy, pale nou plis de ou, ki kote w soti, ki laj ou? Bon, vrè non m se Nathanaël Océan. Zanmi m yo te deside rele m Naty pou yon rezon ou pou yon lòt. Mwen pral gen 24 an trè trè byento. M ap viv Santiago. Mwen fèt Ench epi m la jodi a. E sa k fè Naty deside vin viv isi, e Sendomeng? Bon, desizyon sa nou tout konnen peyi an pa nòmal, m ka di sa malerezman. And akoz de sitiyasyon peyi an, gon pakèt aktivite ke mwen menm m te konn antreprann anba a ki oblije kanpe, donk m te panse ke se te yon bon chwa pou m te vini la pou yon ti tan, pou m tann peyi m nòmal pou m retounen. Ok. So ou panse, men pandan w isit lan, ki aktivite w fè, sa w fè pou w viv, èske w ap travay, w ap etidye? Wi, m ap travay nan call center isit lan, m okipe tèt mwen. But m pa lekòl isi a. Ok. Se byen. Donk ak kiyès Naty ap viv isi? M ap viv avèk yon bon zanmi m. M ap salye l by the way. Hola mi amor. Winchell, li rele Winchell. Yeah, n ap viv ansanm. Nou kolokatè, kòm tout moun Sendomeng, depi yo tande w ap viv a moun, yo toujou di, oh entèl ret a entèl. Pa gen moun ki ret a moun isit, tout moun peye bil yo, so nou kolokatè. Pou evite konfizyon. Alright. E paran Naty? Ok, manman m toujou an Ayiti e malerezman m s on timoun ki grandi san papa, so m pa ka di nou plis bagay de li, but m grandi avèk manman m, aktyèlman la li an Ayiti toujou. Ok, ok, ok. So, Se byen. Donk, e la pou kounye a m panse nou konn ase de Naty, nou pral tou antre sou sijè an. Donk, Naty, ou konn kijan bagay yo ye deja. M panse ke w te gade premye emisyon an, pa vre? Ou wè tèl bagay. Donk, jodi an nou pral debat yon sijè ki ase laj. An menm tan n ap pran l kòmsi pou l pa twò long. Ok. Donk, daprè ou menm, èske w panse jèn yo kòmsi pi ouvè avèk sosyete kounye a? M pa panse se yon kesyon de pi ouvè, paske pa gen anyen de nouvo. M plis panse ke se aksesibilite ke nou genyen a entènèt la ki fè ke nou tout branche, youn konn lòt, youn konn sa lòt ap regle. Se sa m panse ki koze nou wè tout moun ouvri a tout bagay kounye a. Men te tou gen tout sa k egziste la. Grann nou, manman nou, te tou konn ap fè tout sa k egziste. Nou pa envante anyen nou menm. Donk, m panse ke se plis aksesibilite a entènèt lan ki fè ke nou ka di ke jèn kounye a yo pi ouvè a sosyete a. Ok, ban m kòmsi plis detaye sa pou. Nan sans ke mwen pran l, se nan sans èske w panse kounye a jèn yo gen plis posibilite pou yo fè sa ke yo vle pa rapò avèk sosyete Ayiti an? Paske gen, kòmsi m te ka di, si ou pral nan yon pwogram, gen de rad ou p ap mete sou ou paske ou pè pou moun pa gade w mal, pou yo pa mete. Ebyen se jisteman sa, la kounye a de nos jours nou vin gen aksè a plis bagay, nou wè lòt pi souvan, nou ka di ke ok, jodi a m deside m rele entèl nan telefòn, choz ki pa t fasil lontan lontan. Donk, yeah, m panse ke se just aksesibilite ke nou gen kounye a, tout bagay ki fè n ka di ke nou pi ouvè. M p ap met tèl rad sou mwen pou m al nan pwogram paske entèl ap pale, se paske m konnen wi jisteman pral gen foto k ap fèt, yo pral pale m mal aprè, tout sa yo. Se aksesibilite nou genyen ak entènèt kounye a ki koz nou konsa. Men mwen m mete l sou pati granmoun yo plis, nan ki sans m di sa paske de nos jours ou gen dwa si w gon pèsing, ou fè tatou, ou gen de fason w ka ye, paran w sitou sosyete an, tout sitou granmoun kòmsi lontan yo, gen dwa vini. Jèn kounye a jis pa, yo jis pa kè de kisa moun ka panse, bon la majorite nan yo, yo di ke yo pa kè de sa moun panse, se kò yo, m fè sa m vle a kò m. Paske ankò yn fwa entènèt la fè nou konprann ke n ka fè sa nou vle. ke nou ka fè sa nou vle, men sosyete an pa pèmèt ke nou fè l. Men èske w panse ke yon moun dwe viv pou sosyete? Ok, m pa gen pwoblèm avèk sa, men kòman w konprann ke si, kòman w konprann ke, ok, m ap pran, m ap rive sou sa, si de fi oubyen de gason renmen, yo du mal pou yo ekspoze yo a lèd de, akoz de. Yo du mal pou yo ekspoze yo an Ayiti. An Ayiti, wi, se sosyete ayisyen an m ap pale, jisteman. Paske sosyete nou an ipokrit anpil, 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 anpil. Yo pa, yo vrèman pa gen pwoblèm a de fi, men yo gen pwoblèm a de gason. Sa se yon bagay nou klè sou li. Sa se yon bagay ki ipokrit. Si w gen pwoblèm avèk, si w omofòb, ou omofòb. Ou pa ka deside di ok, ou pa gen pwoblèm a de fi, ou gen pwoblèm a de gason. Li pa fè okenn sans. Nou dakò avè l. Ok, men jan misye sot di lan, e pou tatou, pèsing, kisa sa, paske si m konprann byen, pa rapò avèk isi, w ap gade yon jèn ki gen 17 an, ka gentan gen tatou, gentan gen pèsing, men pa kont Ayiti, si w jwenn yon jèn ki fè l, y ap lapide l. Li gon pwoblèm. Sosyete ayisyèn nan malerezman wè tout bagay sa yo mal, men mwen pèsonèlman m pa ka di nou poukisa yo wè l mal, men sosyete nou an malerezman wè moun ki fè tatou, ki plen pèsing tankou moun ki mal, epoutan li pa sa vre. Paske sa se just on kouvèti, li pa defini kiyès moun nan ye vre. Ok, tan paran pa w fè pati de sosyete ayisyen an, paske y ap viv Ayiti. Yes. Men èske paske ou menm ou gen pèsing, ou gen tatou, èske paran w pa t ba w pwoblèm, kòmsi a mòd de vi, kòmsi gen de rad ou mete tou, èske paran w pa nwi? M pa pral di ban m pwoblèm, men yo te fè ti pale pou pèsing yo, pou kèk grenn nan yo, men ofinal, l aksepte m, m gentan pitit li deja. L aksepte m, li wè kiyès mwen ye, kisa m fè, like, m pa panse ke se pèsing nan ki pral fè l wè m mal, like, tankou yon move timoun pandan ke li konn tout vi m, li konn tout sa m fè, tout bon bagay ke m fè deja, paske m pa ka fè bon bagay sèlman nan lavi m. Ou konprann? Fò m fè erè pou m aprann de erè m pou m grandi. Donk manman m viv avè m, li wè tout sa m fè de byen, l konn kiyès mwen ye, donk m pa panse ke on grenn oubyen de grenn pèsing pral gentan fè l wè m mal. Ok, men w panse l konn sa ou fè ki pa byen yo tou? M pa pral di l konn tout, men l konn pifò. Ok. Manman, si w ap gade emisyon sa, mon amour, I love you. Donk pou mwen menm, m panse pou m reponn avèk kesyon an, m pa kwè jèn yo ase ouvè pou sosyete ke nou genyen kounye a. Pou Ayiti. Pou Ayiti, wi, sosyete donk, pou Ayisyen ke nou fè l. Paske si m ap gade byen, si m mete kòmsi yon pantalon chire oudimwens mwen pèse zòrèy mwen, mwen mete koulè, mwen, lè m rive Ayiti, premye bagay yo pral di gade yon ti delekan oudimwens si m djed, si m fè kisa sa, se toujou sa. Yo gon stereotip de moun ki djed se moun ki pa bon, se toujou moun move moun ki djed, pandan ke li just on style de cheveux. Exactement, donk paske kounye a, m panse jèn Ayiti yo, yo pa ase kòmsi alèz pou yo fè sa ke yo vle akoz yo gen yon sosyete ke y ap Swiv. jere. Exactement. Y ap eseye pou moun pa pale yo mal, pou evite ke moun di entèl fè this, entèl fè that. Li gwo pil sou do yo. Kòm ou te reponn kesyon an kòmsi ou di alèd de entènèt, pou mwen, paske menm sou entènèt lan tou, lè w fè yon bagay, ou plis jwenn kritik ke w jwenn kòmsi bagay pozitif. Ou wè sa m vle di w la? Men le plus souvent sou entènèt lan tou, moun ou wè k ap kritike moun nan, li siman nan DM li, l ap di l li renmen l, li this, li that. Like, sosyete nou an just gen twòp ipokrizi ladan l. Ok, moun nan ap di w, pandan w poste l la, l ap di w non sa pa bon, w pa sipoze fè sa, epi l ap fè menm bagay la, an kachèt. Li pa fè okenn sans. Men èske ou pa viv de sa ditou kòmsi ou fè yon bagay, kit se te pou fanmi oubyen zanmi kòmsi gen de bagay ou anvi fè ou pa fè l koz sosyete an kòmsi ou di m pap fè sa pou sosyete an pa panse mal ou pa fè. Pa pou sosyete a non, m pa pral di ke m pa fè yon bagay pou sosyete a. But le fait que m ap viv an Ayiti e manman m ayisyèn, pou tout respè m gen pou manman m, gen de bagay m pap fè. But m pa pral di pou sosyete a because mwen menm an swa m se yon moun ki pa care de sa moun ap di. Depi m konn tèt mwen, manman m konnen m, moun ki nan lavi m, moun ki enpòtan pou mwen yo konnen m, that's it. Ok. Ya mwen m panse kòmsi se sa ki pi enpòtan tou. Pou mwen se sa ki pi enpòtan. So Rol ou pa gen anyen wap di sou sa, m panse. Donk malgre kòmsi malgre Nati pa vrèman kòmsi di pa rapò avèk pou jèn yo, ou konprann, bagay sa yo. Men m panse, m still toujou kanpe sa m di a. Ou panse jèn yo pa ase ouvè pou pou sosyete kounye a. Paske sosyete nou an se yon sosyete k ap kritike yo, tout sa yo fè pa bon nan je sosyete a. Donk la se Se vin pa fòt yo. Jèn yo vin pa konn kisa pou yo fè ak kisa pou yo fè. Kisa ki byen. Ok, kote nou chita la, èske nou ka defini kisa ki byen ak kisa ki mal? Non. Nou just deside ok, on gwoup moun di, pa egzanp mwen menm, m deside m poste on foto, on gwoup moun di sa pa bon. Epi gon lòt gwoup ki deside swiv li, yo deside di sa m ap fè a pa bon, san yo pa menm konn poukisa premye moun nan te di l pa bon, poukisa premye moun nan pa t renmen l, yo just deside li pa bon, sa Nati fè a pa bon. Men al mande yo poukisa l pa bon, yo pa konnen. Se pi gwo pwoblèm nou gen la a, paske tout ap swiv, yo tout, sosyete nou ap swiv on kouran, depi yon moun gentan fè l, depi yon moun di l, yo tout swiv li, san yo pa chèche konnen èske m twouve sa mal vre. Se sa ki konn vin koz lè w wè moun nan ap di w, kòmsi an piblik l ap di w li pa renmen l, paske l tande entèl di l pa renmen l epi an prive l al fè l. Paske li pa chita pou l konnen ke ok sa se yon bagay ke mwen menm mwen pa renmen, li just pa renmen l paske l tande entèl pa renmen l. Li pa bon. Anfèt, ou te di yon bagay ki vrèman rive sou mwen paske se pa manti, sosyete nou an vrèman ipokrit paske m te gen yon kouzen m, misye fèt lòtbò, epi li vin Ayiti tou piti. Li gentan, bon, matant mwen pèse, li fè bèl koup nan zòrèy, nan tèt li, epi lè misye soti, lè nou soti avè l, premye bagay moun yo di, Waw! Li bèl, li fèt byen, li kisa sa, le fè ke yo konnen ke li pap viv Ayiti, le fè ke, e donk si mwen menm ki tap viv Ayiti a ke m fè l, la kounye a yo tap di w pa wè paran l lage l, li tout bagay. Merci beaucoup, rejwenn mwen la. Exactement, sosyete an vrèman ipokrit. Ipokrit. Nan tout sa, mwen menm sèl sa ki enpòtan, depi yon moun ou fè sa k fè w plezi, that's it, paske jou w mouri, sa fini la pou ou. Tout moun nan sosyete ap kontinye viv yo, epi ou menm wap ou mouri, ou mouri sèlman. Sèl ou menm kap mouri. Men pou kounya èske ou menm ou panse ou fè tout sa ki fè w plezi, ou viv tout sa, tout sa ki fè w plezi? M poko viv tout sa k fè m plezi non paske m jèn toujou, men yeah, m panse map viv on vi ki fè m plezi la nan moman. Trè fè m plezi. Ok. Ebyen, kòm ou di sa, m panse n ap plis, kounye a, m panse nou ka plis kouri nan. Donk, nou pral, non, pou kounye a, nou pral antre sou rimè. Vwala, e sa m te vle. Sou Nati, gen anpil, anpil rimè ki t ap kouri ann Ayiti. Ya, avan, ya, men avan tou, fò n, kòm m pa, nou kite Nati prezante l, men fò l eksplike tou E kiyès fò Nati bay yon ti pase tout moun konn Nati petèt e sak fè gen anpil moun ki konn Nati e ki te dwe ki ta dwe konn Nati pase antanke jèn parej pa tankou nou li fè anpil bèl bagay li te nan yon emisyon tou ya m panse avan nou rive sou rimè yo tou pase se sak pou fè moun konn Nati fè nou ka pale de li fò Nati di nou. Exactement. Ok, Ayiti m te gen yon emisyon jan w di an ki se Bòzè. M te gen 2 animatris, 2 ko-animatris alò. Epi m te konn ap travay Ayiti, al lekòl Ayiti. M te pa, m pa pral di influenceuse paske moun yo mal itilize tèm sa, but m te konn travay anpil nan mond artistik an Ayiti. Ok, men kisa k fè, kisa k fè emisyon an kanpe? Kisa k te pase? Emisyon te vin kanpe premyèman se akoz de jan peyi an te vin ye an, te vin pa t ka reyini paske nou chak t ap viv dan de zòn ki on ti jan lwen de lòt, epi nou pa t ka vin reyini akoz de tout tan te konn gen dezòd zòn lali yo paske emisyon te konn choute kriswa. Epi vin jwenn tou gen youn nan animatris yo ki vin vwayaje, epi mwen menm avèk lòt lan nou vin viv isit, paran nou deside voye nou isit, so nou vin kanpe l. Men emisyon an pa kanpe, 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 y ap kontinye l, li kontinye san Nati. Ok. Paske Nati pa la ankò. Ok. Ok, so, apre sa, ok. M panse nou konnen, kounye a n ap antre, jan Wolf sot di an, n ap antre nan rimè. Paske ou konnen, e menm jan ou konn sa rimè sinifi tou. Nou gen dwa, se sa nou tande yo di, men li pa, nou gen, nou pa oblije vrè. Pafwa nou gen dwa ka kwè tou, men. Non. Se kounye a yo pral ede nou pou konn si li vrè oubyen li pa vrè. Ya, se yon espas tou, ok, se yon espas tou pou ka klarifye kèk moun, pou ka, kòmsi kèk moun ki te konn Nati nan yon fason, ki panse Nati pa t ap fè de seri de bagay, ki pa t ap nan de seri de bagay tou, pou ka klarifye. San manti. Nan san manti, pou pa bay manti ditou, pou ka klarifye sa pou fè moun yo wè yon lòt vizaj de Nati ke sa yo te panse a. Bon, m p ap klarifye l pou moun yo, because I don't care. Ok. M p ap klarifye l pou moun yo. M ap reponn kesyon nou yo paske m la avè nou, men m p ap klarifye pou moun yo. Alò, ou kòmanse Olivier ou menm. Donk, Nati, pou m kòmanse avèk premye rimè ke m tande sou ou, se Nati te fè pati de sware pijama. Sa se yon rimè ki fo, totalman fo. Paske premyèman, menm m konnen m pa t konn kote yo te fè pijama party an. Pou m pa di ke m pa t okouran de li ditou, demwazèl ki t ap fete a te envite m, brèf, malerezman m pa t disponib nan jou a. Erezman, pa malerezman, erezman m pa t disponib nan jou a. M pa t ale. So, aprè, lè zen an vin eklate, m wè foto m ap sikile sou entènèt la, yo fè screenshot yon lòt moun ki te nan videyo, kole avèk foto m, di ke m te la. M pa di anyen, m just pa di anyen paske m pa t la mezanmi, m pa menm konn kisa m ka di nan story sa. M pa t la, m pa ka eksplike anyen, m pa ka eksplike kòman sa te fèt, kòman sa te pase, si te gen sa yo te di yo vre, si pa t gen yo, paske m pa t la. Ok, poukisa w di erezman? Bon, paske petèt ke, I don't know, te ka gen plis pawòl anpil avèk nonm, si m te la. Bon, m pa la mezanmi, ou wè nivo dega sa te fè. Imajine pandan yon segond ke m te la. Ok. Eske, ok, m pral, m vle, kòm nou p ap rete sou sa anpil tou, m vle mande w avan tou èske m ka site non, oubyen. M pa gen pwoblèm avèk pèsonn, so yeah, nou ka site non tout moun. M te evite, m pa, m di demwazèl la, se just pou evite, but yeah, m pa gen pwoblèm ka site non kèlkeswa moun. Yeah, men, èske se moun ki. Rebecca t ap fete, Rebecca Ila t ap fete, jan tout moun te konnen. Li te envite zanmi l, li nòmal l ap fete, envite moun pa l, li deside fè yon pijama, li pa fè yon fèt nòmal, li fè yon pijama party. That's it, but malerezman m pa t ka la. M pa ka di nou plis kisa k te fèt nan fèt la, m jis konnen mwen menm m pa t la. Men w toujou an kontak ansanm avè l, ou toujou. Yeah, nou toujou pale, nou pale de tanzantan. Ok, ok. Jan n te toujou konn pale. Ok, ok. Sa m klè, Wolf, premye Wolf ki te poze w kesyon an. Yeah, m klarifye l pou ou, Wolf. Ok, kounye a m vle vin sou yon lòt bagay toujou. Dakò. Se yon rimè toujou. Yon rimè toujou, vwala. Yo te di, m p ap site non moun sa. Men m kwè depi m pale ou ke w te tande tou, m kwè w ap gentan wè kisa, kiyès li ye. Se yon DJ Ayiti ki vrèman koni, l ap frape Ayiti, li pou kounya la, l an tèt Ayiti m ka di. Yo di kòmsi ou te sòti, ou t ale nan yon pwogram, li te fè w deplase. Epi kòmsi pou al kouche ansanm avè l epi lè apre bagay lan fin pase. Ah zen Yeah, I got it. M konprann. Non, bagay sa pa bagay sa menm lè m tande bagay sa guys, m ri. Paske bagay sa pa t gen okenn sans. A lepòk, mwen menm avèk DJ a w ap pale a, nou pa t pale. Se aprè zen sa dayè nou vin repale. M pa ka di nou kot story sa te sòti, paske m just rete m tande ke, deja o kòmansman m pat tande mwen menm, m te just tande pawòl la ap pale, gon demwazèl ki ale, etc etc. Aprè sa m vin tande mwen menm. M di oh like kòman fè se mwen menm? Men non, ankò yon fwa sa se t on manti. Bagay konsa pat fèt. 100 pou 100 manti. 100 pou 100 manti. Ok. Bon, le fè ke Leo li menm li nan rimè pa l, mwen menm m pral nan rimè pa m. Yeah, let's go. M ap klarifye pou nou. Yeah. Donk, aprè, nan menm bagay pijama sa. Nan menm zen an. Te gen yon bagay ki di ke, gen yon bagay ki di ke nan travay kote w te ye a, ou pran yon kantite kòb. Yeah, m te tande sa tou. Bon, m pa menm bezwen fin kontinye. Ou pa bezwen fin pale l. Yeah, m te tande l tou menm jan avèk nou tout, e se totalman fo. Paske guys, ann serye. M ap travay yon kote m ta retire yon kantite kòb epi m kontinye travay toujou, yo pa mete m nan prizon anyen. Non, yo te di yon bagay tou, li kontinye travay, yo fè w kontinye travay jis pou w ka remèt kòb la. Sa vle di yo pa peye w. Pati sa se nou ki fèk aprann mwen. Vrèman? Yes. M te tande lòt premye pati a men pati sa ke m ap travay yo pa t peye m nan, m fèk tande l. Ya, yo pa t peye w jis pou w ka remèt kòb kote. M pa ka di vòlè, m pa ka di pran, m pa konnen ki jan li ye, jan yo te di l la. Non, sa a se yon manti li ye tou. Bagay konsa pa t pase. M pa ka al eseye eksplike ki kote l sòti oubyen poukisa yo di l, because I don't know. Men w t ap travay kote an vre? Yes, m t ap travay kote a, but pa t gen kesyon de mwen te pran kòb e ke m t ap travay san yo pa peye m, etc. Men, Ou mèt pale. Men èske se paske w te chwazi demenaje vin isi ki fè w kite travay lan ou di mwens isi? Non, m te kite l depi byen avan. M te kite l paske m t ap pede monte desann an pwovens avèk dezyèm travay ke m te genyen ki te vrèman pi bon pou mwen alepòk. So m t ap pede pa disponib nan premye travay lan, m se ale bonè, vini byen ta, etc. So m te kite l. Ok, ok. So, pou mwen, bon m pa konn si Nati ap bay tout verite, men gon verite mwen menm mwen konnen. Kòm sa pa rimè, Non, vwala, sa pa rimè, m vle kòm, ok, m mèt di n ka fini a sa, m bezwen plis. Èske se vre tou? E èske, avan m poze w kesyon sa, avan m mande w pou m ka konnen tou, èske Mati, ki oryantasyon seksyèl, kòm gen moun ki di, lè w vle konn oryantasyon seksyèl yon moun, se kòmsi l enterese w, se paske w kache oryantasyon pa w ki fè w vle konnen l, pa vrèman. Kòm m ka di l pou mwen, gen anpil moun tou, ou se yon vizaj piblik, menm ke w gen dwa vin fè yon antre kounya, ou te yon vizaj piblik. E m vle konnen, e gen moun ki ta vle konnen tou, èske ki oryantasyon seksyèl Nati biseksyèl. Li biseksyèl, èske li, a kiyès li fè relasyon plis, èske se a fi oubyen a gason? Moun ki nan vi m nan se yon gason. Ok, men ou pase. So yeah, a gason. Wi, a gason. Men ou poko janm ansanm ak yon fi pou. Non, si li biseksyèl, se si li. Non, li gen dwa. M te fè yon eksperyans avèk yon fi. Yon sèl eksperyans. Yon sèl eksperyans relasyon, yes. Ok, donk si m te konnen, si m te konnen eksperyans sa, se si ke m te konn moun sa tou paske. Pa mande m site non l, paske m p ap site non l. Non, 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 nou p ap site non l. Nou p ap site non l, men. Non, men se t on bagay m te poste tout kote. Li pa t on sekrè pou pèsonn. Se pou sa m vle mande w avan, m mande w avan. Se youn nan bagay, se youn nan desizyon ke m te pran, le pourquoi. Paske avan, maten, midi, swa, vire tounen te kon pale anpil a nou akoz de bagay sa. M di, you know what, fuck it, moun pa peye bil mwen, pa ban m manje, m pa anyen, m alèz, m santi m byen, m just fè l. Se tou. Men, gon bagay ki te pase moun nan. Moun nan te pa bon bon zanmi m, se yon moun m konnen, nou wè, m te konnen moun nan lè relasyon sa tou. M te konnen moun nan te mete m okouran. I know ke w te konnen, m konnen w te konnen, m konnen w te konnen, mèsi. Vwala, e yo, e moun, bon, ban m pa di sa, e moun nan yo te vin mete l deyò lakay li, se te koz ou menm. Se te koz mwen menm? Kòmsi paran l pa. Talè. Se te koz mwen menm. Paran l pa t asepte relasyon an. Bon, paran l pa t okouran. Paran l te vin okouran lè l te vin kite lakay li. E malgre tou l te vin al abite ansanm avè m, moun sa kwè pawòl sa ba w manti. Non, li vin kite lakay li. Moun sa trè ba w manti. Li vin kite lakay li talè fò w sensè tou. Li vin kite lakay li. Se ou t ap, pa, bon, ban m pa di spend moun nan. Se ou k t ap soutni moun nan. Li pa vre ditou. Ou wè la, ou wè sa m ap di w la? Yo! Ebyen nou still toujou nan rimè. Bon, sa a pa vre ditou. Tande, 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 tande byen. Li te gentan kite lakay li paske li te gen pwoblèm avèk matant or moun li t ap viv avè l yo. Te gen pwoblèm. Dayè li pa t menm eksplike m pwoblèm nan. Paske lè sa te fèt ansanm, I don't know why, li pa t eksplike m fon pwoblèm nan, but li te just di m li pa lakay li ankò. Epi nou te just, alepòk nou te ansanm, nou just al abite ansanm, that's it. Men pa t gen kesyon ke li te kite lakay li pou mwen. Bon, si l te fè l, mwen m pa t okouran. E mwen m pral ekri l pou m mande l èske se vre paske m pa t okouran de sa. Men non. Non, se pa vre. Seryezman, se pa vre. Li pa t fè l pou mwen menm. Sa te rive paske li te gen yon pwoblèm avèk moun lakay li. Epi li te rele m nan lasware ap pale de sa, li di ke l pa konn kisa pou l fè, l kote la, eksetera. Jodi a se zanmi w, ou konnen ke alepòk se te yon timoun, kay paran. So, wè, li pa t konn kisa pou l te fè paske l te nan pwoblèm avèk moun lakay li, li rele m epi nou jwenn yon solisyon. Ok. Men, ou di konsa ke li te vin jwenn ou, li te vin viv ansanm avè w. Yeah, nou te abite ansanm. Ce qui veut dire ou pa t ap viv avèk manman w, ou t ap viv pou kont ou? Yeah, m ap viv pou kont mwen depi a 20 an. Ce qui veut dire se travay ou ki te fè w Yeah, kanpe travay mwen, manman m tou. Menm si m ap viv pou kò m, manman m toujou la. Li pa kontan desizyon an, men kanmenm. Men, yon kesyon trè pèsonèl, men poukisa w te chwazi al viv pou kò w? Onètman, m te just anvi granmoun. M te anvi granmoun, men m regrèt li timoun. Pito m te ret kay manman m. Men yeah, m te just anvi viv pou kò m. M te estime ke m ase gran. Epi m di m kite kay manman m. Ok, men sa. M di manman m pral viv pou kò m. Li pa t dakò, li te fache, li te kenbe valiz mwen, but at the end, m te fè l. Donk sa pa gen anyen a voir a le fait que ou biseksyèl? Non. Ditou. Non, quelle idée? Ok, nan bi an, ou gen dwa biseksyèl, men èske ou plis, kiyès ou plis kòmsi renmen? Santi w plis alèz. Ou plis alèz. Pa gen kesyon de kiyès ou santi w plis alèz non guys. Se pou bagay ke mwen deside, kòmsi m deside m leve jodi a. Li just on feeling, li just mwen menm, se sa m santi, se sa m anvi. M pa konn kòman, ok, èske w ka eksplike poukisa se fanm ou renmen? Ou just leve, ou wè ke ok, fi atire w, ou renmen bouda, ou renmen tete, etc. Se menm bagay la pou mwen tou. Wi, se menm bagay la pou ou. Menm bagay la li ye. Men sof ke la. Li menm bagay la. Non, sof ke la. Wè li menm bagay la. Fè m konfyans li menm. Ekout, ekout. Sof ke la ou vin gen yon atirans pou de. Pou de. Li menm bagay la. Se sa m ap di w, li menm, menm jan lè w ka al mande yon fi poukisa l renmen yon nèg, li pral di w vwala, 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 mwen menm m ap di w vwala, vwala. Donk, ok. Li menm bagay la. Donk sa pa yon pwoblèm si w sou kabann avèk yon fi, yon gason an menm tan. Paske e menm feeling nan. Guys, poukisa nap pyeje m? Non, e pa pyeje, li bezwen Nou frè? Nou frè? Nou frè? Bon, nou plis ke frè. E kòmsi m te frè. M konprann konplo a kounya. Ann avanse non. Non, fò w reponn. Paske fò w ede n konprann e fò w ede e menm. Non, li pa yon pwoblèm. If I love both, li pa yon pwoblèm. Sa vle di ou pa tap gen pwoblèm pou sou kabann avèk ni yon fi ni yon gason. Tou lè de mennaj mwen. Kòman sa rele? Sa rele ma de mennaj. Kòman li rele? Yo gon non. Mezanmi timoun yo fè m pale. Mezanmi ooh. Li gon non. I don't know, ki non gen? Pase gen threesome, gen. Lè w ap pale de ak seksyèl la, threesome, yeah, 3 moun. Yeah, men èske mwen. San dekoupe pawòl, sa vle di ou pa gen pwoblèm pou renmen avèk yon fi, yon gason an menm tan? Ah non, m pap di sa. Paske ap gen jalouzi. Jalouzi ap soti bò pa w oubyen? Mwen menm, non. Ou pa jalou? M jalouz wi, men m pa fè jalouzi konsa. Ok. Men si pa t ap gen jalouzi, ou pa t ap gen pwoblèm pou fè sa. Wolf, ap gen jalouzi pwen. Ok, sa k fè, bon m retounen sou sa ankò. Oh Bondye. Non, tou piti, m fè yon ti retounen sou sa. Sa k fè w kite avèk moun sa? Se yon long istwa. Nou te just pa t ka kontinye. Nou te deside ansanm, li fè m de bagay ke m pa renmen. M deside kanpe. Ok, nan tout relasyon w viv, kòm ou vin, ou te renmen ansanm avè l, yon fi ke l te ye tou fò m pou Sa vrèman enteresan w. Non, fò m Non, ban m di w yon ti bagay. Ou te renmen ansanm avè l. Èske pa talè a sot di moun dèyè zanmi? Bon, si moun dèyè zanmi, pou sa poze kesyon tou. Non, m gen dwa. Poze kesyon tou. E menm jan w te ka poze m kesyon, m bezwen konnen. Ok. Ou te renmen ansanm avè l, se ke w te renmen l, ou vin mennaj ou gen nan vi w kounye a se yon gason l ye, ou renmen l, m ka di ki, kòman m te ka esplike sa? Kiyès nan relasyon sa yo li pi alèz, di mwens li pi jwi? Li pli. Pi jwi, like. Ou di mwens ki eksperyans nan ki te pi bèl pou ou? Bon, M ka di sa k nan vi m kounya, paske si n ap konpare yo, deja m pa t fè tout tan sa avèk premye an, so yeah, m ka di sa, m pi jwi relasyon sa, m pi alèz ladan l. So yes. Ok. Ok, men èske kòm relasyon avan te piblik, èske sa piblik ou l prive? Pou sèten rezon l prive. Pa mande m non moun, pa mande m enfòmasyon m pa bay. Ok, pandan w di sa, ban m tou wòlfonnen sa tou. Li pa konn, e pa anyen mal. M ta renmen konnen yon atis, m pa vle site non kòmsi pou pale anpil pa fèt. Men nou abitye a pale anpil. Men èske m mèt site non? Nou abitye. Steve G Bryan, ki relasyon w gen ansanm avè l? Nou gen relasyon atis avèk moun. Se yon atis m renmen anpil, se yon trè bèl atis, li fè trè bèl mizik, si n ap swiv mwen n ap wè m tande mizik li chak jou. So yes. Men w. Se atis prefere m. Men e talè, èske w konn ki valè m gen atis prefere? M gen atis prefere. Èske w konn ki, kòman w fè rive sou atis prefere pa w lan ki fè w alèz, ki ou close ansanm avè l konsa? Paske nou te gen zanmi an komen, and m al nan pwogram ni, epi vwala. Sèlman sa. Sèlman sa. Pa janm rive gon ti bo, gon ti. Waw, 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 non, c'est mon artiste. Ton artiste ton tout. Non, mon artiste menm jan l atis pou tout moun mezanmi, ki zen sa. Non, men se crush ou prè, li pa. Li pa crush mwen. M gon sèl crush atis, se yon atis jamayiken. So, li pa crush mwen. Ok, ok. Yeah. Nou gen bagay nan vi di toujou paske genlè gen bagay nou konnen ke n pa konnen mesye. Non, nou pa, nou bezwen konnen verite pou sensè ansanm avè m. M baw verite se atis pa m li ye, like m renmen l, m tande mizik li, m pataje mizik li, m fè videyo sou mizik li. Atis pa w. M al nan pwogram l ap jwe. Ki atis ayisyen? Pou li li ye, pou li li ye, atis pa l li ye, pou li sèlman, ok. Sa se ou k di l. Erèzman nou tande se li k di l. Ok, ki lòt atis kòmsi ou renmen, ki sèl Steve? Non, e pa sèl Steve mwen renmen kòm atis. Mwen renmen Tchòkò Boy anpil tou kòm atis, se frè m. Vanessa Désiré. Ki lòt atis mwen renmen? M panse ke se 3 sa yo ke m renmen. Men m tande tout atis, m tande tout mizik. Men mwen renmen sa yo. Men nan atis ayisyen yo avè l ou pi close? Pa sèlman avè l, m alèz a Trouble tou. Avèk yon pakèt Vanessa tou wi. Sa e best friend mwen, baz mwen. Ok. Ok. Ou gen anpil baz, ou gen anpil atis. Yes. Paske m se yon bon moun, èske n pa wè sa? Yeah. Menm jan lè yo se baz mwen, e menm bagay la wi. Wi, yeah. E menm bagay la, e pa baz mwen ye. Menm bagay la. Menm bagay la. M travay a tout moun. Fè biznis ak tout moun. Ok. Ok. So, m panse nou konn tout bagay. E li bon, li bon pou ou tou. Pou moun ki panse yon bagay, ki te panse yon bagay negatif de Nati. Kòm ou esplike l, m panse ou vin nan san manti. M pa konn, m pa anndan w, m pa konn si sa w ap di yo 100% verite. Men m panse si w vin nan san manti se paske ou vle bay verite. M panse ou bay. Wi, m bay verite. Ok. Si gon moun ki konn manti, l mèt ekri nou di m te bay manti. Mwen prefere l ekri nou. Wi, l mèt ekri nou. Ya bon m panse ok. Pou mwen, bon m ok kounya. Donk nou pa gen rimè ankò n tande sou mwen. Non, pati rimè lan fini. Nou pati rimè lan fini. Thank God. Donk la kounya guys nou pral antre nan lòt pati toujou pou nou konnen Nati pli pwofon. E donk map kòmanse, banm yon bagay toksik ke w fè deja. Yon bagay toksik ke m fè? Bon, m se yon moun ki trè toksik timoun, sitou nan relasyon. Paske m toujou ap fè de bagay bizò. M pa konnen non. Panse pou mwen lè m fè yo, yo nòmal. E aprè moun ap vin di m non sa se bagay toksik, men li pa toksik pou mwen, e si m fè l se paske m twouve l nòmal. Yeah. Bay youn ke w fè. M pa konnen jisteman, kisa nou estime ki toksik? Oh, gen anpil bagay ki toksik. Ban m yon egzanp. Ok, m ka pran egzanp tankou mennaj mwen pa vle m gen zanmi, mennaj mwen pa vle m sòti. Revize telefòn. Men m pa twouve l, m pa wè l toksik. Li toksik, depi si w revize telefòn mennaj ou m panse li toksik tou. Evre? M byen, m renmen fè sa anpil. An bon toksik. Enben, je suis toxique guys, très très toxique. Si se pou sa, si se pou fouye telefòn. Pou mwen, revize telefòn nan. Pa kite l tonbe anba men m. M pa konn bagay men. M pa benyen kòd. Jan, gon bagay ki t ap kouri sou nèt lan, yo di si mennaj ou pa ka al nan telefòn ou, bagay ou pa ka al nan telefòn mennaj ou. Yo te di yon bagay, bon m pa twò sonje l. Pou mwen, sa ka rive ke ou pa pral fouye twòp, men si w ap viv a mennaj ou nan kay, m panse li posib pou pafwa ou ka al sou telefòn li, sa ka rive ou pa pral fouye. Bò kote m telefòn li la, konsa, tèt anba. Egzakteman, bon pou mwen menm li pa fè sans. Ok. 3 bagay fou ou ta renmen fè avan w mouri. Oh guys, pa mande m reflechi, nou serye? Emisyon sa pap fini non. I don't know. 3 bagay fou ke m anvi fè. M panse ke si ta gen 3 bagay fou ke m anvi fè, yo t ap plis bagay tankou aventure, fè bagay ki danjere, tankou eskalade yon montay, fè, kòman yo rele bagay sa? Skydiving. M panse ke se bagay sa yo li t ap ye. Se aventure ki dangereuse. Non, nan sans m di fou an, li ka nan tout sans. Si a mennaj ou tou. Ok, si e ta pa mennaj ou, ki 3 bagay fou t ap fè avè l? Aventure ou dangereuse, sa se sèl sa yo m poko fè. Ou fè tout bagay. Tout bagay a mennaj mwen nèt. Tout bagay? Tout bagay. Mezanmi mon. Non, sof pati sa. Paske pati sa pa egziste pou nou. Non, ou di tout bagay. Non, sof sa. Sa, ok, èske, non, talè, ann, nou pa pral bay, èske ou panse lè zanmi gen, li se yon bagay ki danjere oubyen? Danjere kòman? Non, paske ou di sèl sa. Non, sa se yon chwa wi, se pa di m di li pa bon oubyen pou moun pa fè l oubyen m ap kritike moun ki fè l, no, se just chwa pa m, m deside pa fè l. Ok. Men w pa jwenn yo fè lèzon gou tou. Non, m pa pral, tande guys, m pa pral mande yon moun, m pa pral ki sans sa fè pou parèt devan yon moun pou di yo fè sa, no. Si moun nan pandan l ap fè sèks avè w li fè ti bèf kou epi li fè l, fine. M pa pral mande yon moun, like, fòk ou fè l pou m fè sèks avè w. Like, li pa fè okenn sans pou yon moun al mande yon moun sa, dayè. M twouve l pa fè okenn sans. Yo fè l pou ou deja? I don't know. W ap konnen. Kòman w ap fè konnen? Kòmsi ou santi l ou m pa konnen? Non, ou pa konn ki bò, ou pa, non. Li konnen. Èske sa ka rive pandan moun nan ap fè Sa rive li fèl. Yeah, sa rive men e pa kòmsi moun nan planifye, li fè m pran pozisyon espesyal pou sa fèt. Èske sa, èske ou fè, èske pandan. Wi, sa rive, sa konn rive dèfwa. Kòman ou te enjoy li? Se pa ke moun nan te etènize sou li. So, li pa ka yon bagay ke m pral di nou ke m te renmen nan moman an. Li just pase, sa fini. Men yo pa te etènize sou li. M te di ok, m te pran yon 5 minit, so, men sa m panse de sa. Ou konprann? Ok. N ap fè m timid, guys. Ok, donk Nati, si moun ou gen nan vi w kounya la ta rele w nan telefòn, li di w ke li jwenn yon lòt moun. Babay mon amour! M ap jwenn yon moun de soti deyò a la. E pa vre m ap jwenn. E pa vre. E pa vre. L ap fè m mal. Onètman, l ap fè m mal. Si moun nan di m sa. Menm si m konnen l p ap di sa, men l ap fè m mal. Kijan w t ap reyaji? Ah men ben m t ap reyaji tankou tout fanm nòmal t ap reyaji, mande l sa k pase, kriye. Si m pa ka manje, m pa manje, m pa fè tout sa yon fanm nòmal fè lè l gen yon rupture, epi aprè sa, move on, life goes on, life goes on. M pa ka fè anyen kont sa mezanmi. M pa t ap ka, onètman, kisa m ta pral ka fè? Kisa nou panse ke m ta pral ka fè, ki ta pral ka chanje sitiyasyon an? Si moun nan pran desizyon l ke sa fini. M pa ka pral goumen a moun nan pou l tounen avè m. Sa fini, ok, fine, m ap kriye, m rele anmwey, pa dòmi. Wi, chèche konnen poukisa, sa k pase, si n ka ranje sa. Si sa pa ka ranje. Thank you. Mèsi pou eksperyans lan, m te apresye sa, paske e pa sèl ou menm ki t ap fè efò nan relasyon m te fè tou. Poukisa pou m santi m pi mal ke w kite m? Ok. Yon kesyon ki yon ti jan pèsonèl. Ou potko janm ap poze m kesyon pèsonèl la, Leo. Non, yo te pèsonèl, men sa yon ti jan pèsonèl. Men w genlè pa konn definisyon pèsonèl. Si w ap poze m kesyon w antre nan vi prive m la, ou pa pèsonèl. Non, pase sa yo nan kesyon tou, e li vin yon ti jan pèsonèl, men fò m poze, pase l gentan la. Ok. Fò m poze l. A ki, atis ayisyen ou antre nan relasyon deja? Waw! Seksyèl. Seksyèlman. Ok. Pardon. Ditou, ditou. Ditou, ditou. Pa janm gen moun ki file w, pa. Ah bon? Wap jwenn sa, mwen sa yo fè. Wap jwenn sa. Wap jwenn sa. Ditou, ditou. Ou gon bagay ou tap ajoute? Non. Eskize m. Paske mwen m reponn. Repons lan genlè pa fè w plezi ditou. Non men nou genlè konn yon bagay ke m pa konnen guys. Non. Rimè lan pase. Non nap ap toujou gen rimè, si se pou rimè mezanmi m tande yon pakèt rimè sou mwen. Non kòmsi rimè lan pase nou pa nan moman rimè ankò non. Ah ok. T'inquiète. Ok. Men konsens w ap repwoche w si w bay manti. Ditou. Ditou konsens ou pa ka repwoche m, m pa bay manti. Ok. Donk e Nati. Wi Rolf. Donk kòm nou te deja antre nan pèsonèl, n ap toujou rete nan pèsonèl la. N ap kontinye nan pèsonèl la. Donk èske lè w te konn, lè w te avèk oubyen lè w fè eksperyans avèk fi, ou itilize. Non. Men ou poko ou poko konprann sa, ou poko konprann sa m pral di. Fo peni? Non. Si se sa w pral mande m, m fini pou e se pa sa w ta pral mande m? Yeah. Kite l fini, fò w fin poze kesyon an. Non, Ok, fin poze kesyon an. Non, m gentan reponn. Men m reponn, se te sa ke m te di, non? Non, men sa w fè si w pa. M ap tann ou lè m ap fè l, m ap reponn ou. Lè sa w a wè sa m ap fè, paske m p ap ka bay detay la la. Ou konnen m p ap ka bay detay la, pa vre? Ou konn sa. Non, pa chèche m kont la. Pa chèche m kont la. Pa chèche m kont la. Non, men m konnen, ok. M konnen ou te gentan di konsa ke. M te di nou m ap kraze emisyon nou an. M te di nou sa davans. Pa chèche m kont. M konnen ou te di konsa ke se yon bagay ke w pa ka esplike, bagay sa yo, paske se yon bagay ki natirèl, m pa gen pwoblèm avèk sa. Men èske se menm sansasyon an lè ou avèk, ou fè l avèk yon gason? Menm sansasyon an. Non, li pa ka menm sansasyon an. Li menm. Li jis, tande, tande, tande. Enben wi, se sèlman sa ki diferan. Men fi a, sa k ap antre a toujou pi piti. Non, l ap toujou pi piti. So, m vin fè emisyon edikasyon seksyèl la? Non, talè, gen, enben sa ki, e sa ki, talè ban m di w yon bagay, fò w di l sa tou, se sa ki la, sa ladan l tou. Gon sijè nou pale de li, èske sosyete an, e kòman, m gentan di. Èske jèn yo ouvè a sosyete kounye a? Vwala, pa egzanp, fò moun yo pa oblije, yo pa dwe twouve sa kòmsi yon bagay ki ra, ki pa bon, oubyen sa li pase, sa ladan l tou gen fi k renmen a fi, sa ladan l tou, kòmsi yon moun ka pale de sa. Of course yon moun ka pale de sa. Vwala. So, fò w pale de sa pou esplike. Bon, li p ap janm menm bagay, nou konnen l pa ka, nou pa gen okenn konparezon paske klè bagay yo pa fèt menm jan. But yeah, menm sansasyon an, menm dous la, menm voye a. Ok. Nan kisa w voye pi vit? M pa konn kontwole konbyen tan m fè anvan m voye, so m just voye. Men, sa va. Men èske pa gen nan youn ou fè plis, ou fè plis mouvman, ou fè plis kò w fè mal? Non. Non. Menm. Menm bagay la. Menm Fatige menm jan. Menm fatige. Ok. Yon bagay wonte ki pase w nan kabann. Nan kabann? Like, nan sans pandan w ap fè sèks, yon bagay wonte ki pase w, si w pete, men. But bagay pete nan sèks sa, se le plus souvent van ki rantre. Non, se serye, se vre, e pa kaka m ap pale, se vre. Se vre, se Ki bò van? Mouvman, oh my God. Ki bò van rantre? Ou konnen byen ke emisyon sa timoun pral gade, so m pa ka pale twò, twò, twò klè. Ok. So yes, li pa yon vrè pete jan yo je panse moun yo di, li pa yon vrè pete. Pou m klarifye pou moun yo. Men e sant? Pa gen sant. Li pa yon vrè, se kòmsi. Non, li pa yon vrè, Ok, ou konn remake ke, ou konn remake ke se le plus souvent nan backchat sa fèt. Se plis mouvman retire an ki kite espas pou lè rantre ki koz sa. Se pa yon vrè PPP. Pandan, kòmsi pandan bagay la ouvri, epi lè lòt bagay la antre, lè lòt bagay la van ki. You got it. Ou pa bezwen eksplike m, m konprann ke w konprann. Mèsi. Ou pa bezwen eksplike m. Ou twò eksplisit pou mwen, mon frère. Merci beaucoup. Ok. Donk, Cléo, ou pa gen yon dènye bagay ou t ap di? M pa vrèman gen anyen de wonte ke m konn fè nan kabann nan. Ban m reflechi 2 segonn. Pa vrèman. An ben ok, kisa ou pran feeling plis lè w sou kabann? Lè w ap fè sèks? M renmen jan mennaj mwen fè ti bèf mwen. Sa ke w gen So m enjoy sa anpil. Yeah. Sa m gen nan vi m nan la, kounya la la, en ce moment même. E sa w te gen avan pat, li pat. Bon, le plus souvent lè yo pa byen pa ka fè l, m eksplike yo men kòman pou yo fè l, pou yo byen fè l. So, m tou end up byen fèt. Ok. Paske fòk bagay la fèt kanmenm. E l pa ka mal fèt, so m prefere eksplike w kijan pou l fèt. Ok. E ou menm ou konn fè l tou? Kesyon sa son moun ki pou ta reponn ou, m pa ka reponn, sèl la konn vante tèt li. Non, le fait que ou konn ap eksplike. Ah, èske m konn fè l? Wi, m konn fè l. Ou renmen fè l? Tout moun renmen fè l. Pa tout moun. Ou pa renmen fè l? Pa tout moun, donk lè e mwen ki envite w nan emisyon an. Non, fò w reponn, fò w reponn, fò w reponn. Ah. So, m panse m vrèman, m vrèman enjoy moman an. Moman. Mwen menm tou, m pale anpil, guys. Non, pa, ou pa pale anpil ke sa. M pale anpil, m di tout sa m t ap vle di la. Menm ke w pa, menm ke ou bay ti manti tou piti. Ki manti m bay? M pa bezwen retounen sou sa, Non, m anvi konn ki manti. Non. Men si w di m bay manti, fò w ka di m ki manti m bay. So, Wolf, ou pa di, ou pa vle konn anyen? M panse m konn ase pou le moman. Paske guys pa bliye kòmsi Nati pase la, Nati gen pou l repase ankò nan yon aktivite ke n ap gen pou n fè avè l. Donk nou pa bezwen. E pi cho tou, fò di yo, fò tou di yo sa. Pi cho. Sa Nati pa vle, genlè l pa vle pale paske genlè panse l pou timoun sèlman. Non, m pale jisteman. Non, sa yo wè a se jis yon avan gou de sa ki pral gen pou fèt. Avèk tout respè. P ap gen okenn men avèk tout respè. Donk, n ap kite nou la guys. E n ap mete, non nou poko ap mete fen a emisyon an. Nati gen pou l bay konsèy, pou l bay jèn yo konsèy. Kisa w ta renmen di jèn yo Nati? Bon, m pa pral di men sa nou ka fè ak sa nou pa ka fè, paske se pa dwa mwen pou m di kisa k bon pou nou fè ak kisa ki pa bon pou nou fè. But one thing, se konnen ke si w ap fè sa jodi a, poukisa w ap fè l e èske l ap bon pou ou? Si sa w ap fè a, ou santi w byen ladan l, li bon pou ou, just fè afè w. Pa, pa, paske tout moun ap viv, tout moun ap fè sa k byen pou tèt yo. Ou menm pa al di tèt ou ke, oh, èske m ka fè sa? Kisa entèl pral panse? Depi sa w ap fè a, ou santi w byen ladan l, li bon pou ou, li itil ou nan yon fason oubyen nan lòt, just fè l. Epi guys, viv lavi nou, paske nou gen yon sèl vi. That's right. Donk guys, n ap mete fen a emisyon an la. Nou konn kisa l ye deja, pa bliye abòne, kòmante, like, pataje. Pou nou ka grandi plis toujou e peze ti klòch la pou nou resevwa notifikasyon paske ap gen plis videyo toujou. Donk Nati se te yon gran plezi pou m te resevwa w sou plato a e mèsi le fait ke w te asepte vini. Merci beaucoup a nou menm ki te envite m, se te yon plezi pou m te la, pou m te reponn kesyon nou yo san manti malgre m te di w pa poze m kesyon. But yeah, se te yon plezi pou m te la guys and m swete ke aktivite nou pral fè a fèt trè byento. Yo ka patisipe avèk nou. Bye bye. Bye bye!